Sèl fason ou ka ede nou nan kominote a, abòne ansanm avèk chanèl la. Kite yon like pou nou, pataje videyo. Ok, ou fin fè sa? Èske ou abòne ansanm avèk chanèl la? Ou fin fè l? Ann ale! Salut tout moun, gade video a jiska la fen poun te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Malouk. Guys, nap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like pou nou, pataje video a, kite yon kòmantè pou te ka di n kisa ou panse de video sa wap gade a. Nan moman la, APP ansanm avèk brikè, nèg yo dedouble akoz lafimen tonbe. Nèg yo vin met bagay sou yo, yo kwaze ansanm avèk atè plat. Lè m di w sa guys, atè plat jwenn anpil bagay nan men nèg sa yo. Nèg yo dedouble. Menm si atè plat fou e fou APP anpil kalòt. Se pa ti kalòt non mesye. Atè plat si tèlman bay APP kalòt a ray. Pou mwen m te panse APP tap tou ret atè. Guys. Men e APP gen bagay sou li. Tankou kalòt yo pat anyen. Lè m di w sa, nèg yo met tèt yo ansanm, yo jere atè plat. E kounya la, nèg yo va jwenn posiblite pou y alèz ansanm avèk pitit atè plat la. Nou konnen byen, pitit atè plat la, se ansanm avèk APP li ye nan moman. Se fanm APP li ye. Kounya la, atè e, si nèg yo ta detwi atè plat. Kounya la, APP pral jwenn posiblite pou l alèz ansanm avèk fanm nan kounya. Bon! Guys! Feyton sa k rele Malouk la, se yon bèl feyton li ye. E avan tou, n ap voye yon gwo bout respè bay ti bèl aktris, koz l ap fè yon gwo bagay nan sinema ayisyen an. Lè m di nou sa guys, wè Titit, si Titit pat gen sou li, e nèg sa yo tap met Titit atè. Espri a pwoteje Titit anpil. Espri a renmen Titit anpil. Si Titit ansanm avèk Aki, yo pa tande espri a. Y ap fè afè pa yo, m pap ba w manti, y ap fè kòve. M ta swete pou Titit ansanm avèk Aki, e tout sa espri a di yo pou yo fè. Le jou ke espri a ta di yo yon bagay, yo fè afè pa yo, m pap ba w manti guys, bagay la ap lèd pou yo wi. Antouka, Johnny, ou fè kòve Johnny. Relasyon sa pa ka kraze menm. Relasyon sa, se espri a ki an tèt li. Relasyon sa pap ka kraze. Avèk tout sa Johnny fè, Johnny ap bat pou l wè si l te ka tire Aki, pou l te ka alèz. Oh oh. Ou fè kòve Johnny paske lè w te avèk fanm nan ou pa t konn enpòtans li. Kounya jounen jodi a la, se Aki k ap byen mennen, k ap byen mennen. Se Aki ki avèk fanm nan, m pap ba w manti, Johnny. Moun sa yo damou wi. Moun sa yo damou wi Johnny. Kaka voye sou wi Johnny. Johnny kisa w pral fè la pou w retounen ansanm avèk fanm nan? E sa m ta renmen konnen paske dèfwa m wè w ap tire sou Aki, w ap tire sou Titit, ou konprann, pou w wè si w te ka tire Aki. Ou pap kapab. Paske se espri a ki dakò pou yo renmen ansanm. Johnny ou pap kapab. Sèl bagay pou Johnny ta fè, sèl si l ta kanpe espri a. Sèl espri a pou l ta, tankou m te ka di ki mare, ou konprann, pou fè espri a pa ka fè anyen. La, w ap ka fè yon bagay sou Aki. Men depi e konsa Johnny, ou pral atake Aki, ou pap ka fè Aki anyen non. Paske se espri a k ap pwoteje yo wi. Se sèl espri a pou ta bare, pou te ka fè yo yon bagay wi. Johnny ou pap ka fè anyen non Johnny. Fò w poze w Johnny. Depi w kite espri a nève Johnny, w ap fè kòve Johnny. Wè espri a nève, wè sa l fè lafimen. Wè sa l fè lafimen. Si w pa poze w Johnny, w ap fè kòve. Sonje m di w sa. Bon. M pap ba w manti, nan moman la guys, APP, Brikè, nèg sa yo tris anpil. Tèlman nèg yo tris, yo kwaze ansanm avèk atè plat. Yo met bagay, yo met bagay pou atè plat. Men, nèg yo pral mete yon espri. Sa pa espri, sa se yon dyab l ap ye la. E, m p ap ba w manti, dyab sa pral fè anpil dega wi. Dyab sa pral fè anpil dega, men espri a gentan di yo sa. Espri a gentan di Titit sa pou l di Aki sa. Dyab sa pral fè anpil dega, guys. E dyab sa, m gen enpresyon genlè se lafimen l ap ye. Genlè se lafimen ki vin tounen dyab la. Pou jan m wè dyab sa pral fè yon pakèt bagay nan bouk la. Feyton an pral bèl anpil wi, guys. Feyton Malouk la pral bèl anpil wi. Men fòk nou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou te ka jwenn epizòd yo. Kòm chanèl sa ke n ap gade videyo a la, poukisa nou pa vle abòne, hein? Poukisa nou pa vle pataje videyo ke n ap gade a? Poukisa nou pa vle fè sa? Lè nou pa fè sa, nou pa ede nou non. Hein? Nou pa ede nou, nou pa ankouraje nou. Nou menm k ap fè sakrifis pou n lage videyo. Titit k ap fè sakrifis pou l lage Malouk pou nou. Aki ki toujou la ansanm avèk Titit k ap fè yon pakèt bagay ansanm avèk Titit, nou pa ankouraje yo vre. Fòk nou pataje videyo a pou videyo a ka fè plis views, pou videyo a ka rive 200K, 100K nan yon jou. Men nou pa vle fè sa, guys. Fòk nou fè sa pou nou pataje videyo a. Tankou videyo sa n ap gade a, pataje l. Lè nou pa fè sa, nou pa ankouraje nou, guys. Wè sou chanèl sa, w ap jwenn bon enfòmasyon. Se poutèt sa nou di w abòne ansanm avèk chanèl. Kite w like pou nou pataje videyo a, kite w kòmantè pou nou pou te ka jwenn plis detay nan feyton sa. M p ap ba w manti, ou wè feyton sa, guys, feyton sa se yon pi bèl feyton li te ka ye nan moman. Se yon pi bèl feyton li te ka ye nan moman, guys. Antouka, Brikè APP, nèg yo dedouble. Nèg yo vin wè bagay la rèd pou yo. Nèg yo met tèt yo ansanm pou yo atake Titit. Pral gen yon dyèl la ant Titit e APP, Brikè, Aki. Lè m di w sa, guys, dyèl sa, m p ap ba w manti. Ou wè te gon dyèl, te gon dyèl avan, wi. Te gon dyèl APP, Brikè, Aki. Titit te parèt. Ou wè sa Titit te fè nèg yo? Men dyèl sa pi rèd. Sa se nèg yo ap akonpanye ansanm avèk dyab la. Men si Titit ansanm avèk Aki pa akonpanye avèk espri a, m p ap ba w manti, bagay yo ap dejenere. Bagay yo ap dejenere nan ti tèt feyton sa a. E feyton sa ke n ap gade a, se yon bèl feyton li ye. Nou konprann? Se yon bèl feyton li ye. Bon, ann fè w rive sou Mabouya. Mabouya, ou pa ka gen pitit sa ki se Titit. Pou Titit gen lò, l gen dyaman, li gen lajan. Pou w ap repouse Titit, pou w pa vle wè Titit, pou menm ou menm ankò, pwòp pitit ou, ou bezwen touye l. Mabouya, ou genlè pa gen nanm. Sa Mabouya ap fè a, guys, èske l bon? Èske ou menm k ap gade videyo a ou t ap janm nan nivo Mabouya? Pou jan m wè Mabouya trèt. Pou jan m wè Mabouya ap fè sa, sa ke Mabouya ap fè a pa bon. Hein? Mabouya, repanse bagay yo tande. Pase jou Titit met pye l atè. Jou Titit met pye l atè, lè m di w sa guys. Eskize guys si n tande ti bri bò kote nou an. Eskize guys. Men jou Titit deside pou l atake Mabouya, lè sa Mabouya ap regrèt tout sa ke li te fè yo. Men guys, Ti Mèlin, Yèlte, moun sa yo nan feyton an, yo konn sa ke yo ap jere. E nan moman la, moun yo jwe wòl yo byen. E Ti Mèlin, feyton sa, li pa atake moun. Se yon feyton, tankou m wè se Ti Mèlin k ap bay konsèy, konprann? Se Yèlte, Yèlte avè Yèlte fè yon bòt sou Brikè. Pou Yèlte li menm, li te panse l detwi Brikè, wi. Men Brikè gen sou li. Brikè gen sou li. Konprann? Men Johnny, Johnny, fò m tounen sou Johnny paske e li k plis bay pwoblèm. Johnny atake tout moun. Johnny atake Yèlte. Johnny te menm pote plent. Li te di Yèlte si ke li pa fè madanm li ki se Ti Mèlin poze l, li menm l ap fè l poze l. Yèlte li menm li pa t dakò paske Yèlte li menm te di depi ke ou manyen manman m ansanm avèk Ti Mèlin se ansanm avè m w ap jwenn. La ke Johnny te pran Yèlte anfas li, paske kounya la li santi ke li gen anfas ki se Yèlte. Konprann? Tankou mwen menm Johnny, se sèl nèg brikè ansanm avèk lafimen yo ki patnè l. Apre sa, Johnny pa gen patnè vre guys. Li pa gen patnè vre. Konprann? Antouka, feyton sa ke n ap gade a se yon bèl feyton li ye. Se poutèt sa mwen di nou abone ansanm avèk chanèl la, kite yon like pou nou, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, pou n te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Malouk. Se yon bèl feyton li ye. Se yon bèl feyton li ye guys. Titit pral tounen anba dlo ansanm avèk Aki. Sak fè Titit pral tounen anba dlo a? Ebyen ou ta renmen konn kisa ke li pral, ou ta renmen konn poukisa li pral tounen anba dlo a? Just abone ansanm avèk chanèl la. Nan lòt video ke nap pote pou ou yo, nap diw poukisa Titit pral tounen anba dlo a, ok? So nou pap twò rete, nap jwenn nou nan yon lòt video. Enjoy!